Bonswa ekip Bèl Natirèl la, mwen salye nou nan non Jezi ki gen tout pouvwa. E m te gen pou m te voye odyo sa, m pa janm gen chans. E m di Bondye mèsi. An premyeman, kote m t ap pote yon bebe, e m di Bèl Natirèl mèsi tou, e ki te ede m, sipòte m. M sonje m t ap fè remèd sa. Moman yo te vrèman difisil. Men avèk Jezi mwen pote laviktwa. Mwen pote laviktwa, mwen di Bondye mèsi e m di nou mèsi. Bondye fè m kado yon bèl pitit gason. E pa dekouraje nan sa n ap fè a. Paske gen bagay ki tankou gen moun ki malad, li mande lapriyè. Men fò w fè premye pa. Yon ti senp medikaman, Bondye ka pran pa l ladan l, epi tou ou menm ou delivre. Kote m t ap soufri, m te gen ka, m ta pral nan 4 an maryaj, m poko ka gen timoun. E men Bondye t ap wè kisa m t ap fè pou l te delivre m nan sa m gen nan men m nan. E m te vin jwenn a Bèl Natirèl, m t ap pale avè l, m t ap esplike l. Li te pran sa an ka, kote m t ap fè remèd la e m t ap priye Bondye tou. Mwen di Bondye mèsi, mwen di nou mèsi, mèsi bokou. Rekonpans pa nou an, nou p ap jwenn li sou tè a, men kanmenm, m konnen bon, n a jwenn li nan men Bondye. Se pa lajan konte, men se sa k ap fèt la pou nou bay valè. Lajan an bon, se vre wi, men sa k ap fèt la gen lanmou ladan l. Paske lè yo ekri nou, jan w pale avèk moun, anfen. Kontinye fè l pou sa k poko ka jwenn yo, pou yo espere avèk Bondye, avèk nou menm, l ap jou y ap jwenn rezilta. Mwen m gen bèl pitit gason m la anfen. M te akouche, m te di m t ap voye vwa pou ou, m pa t janm gen chans pou m te voye vwa pou ou. Bondye p ap manke pa beni nou. Bondye p ap manke pa beni nou paske m t ap soufri anpil. Soufri anpil. Ebyen ok, mwen rete kwè w ap li mesaj la. Dakò. E sa ki sou liy nan poko jwenn rezilta, nou mèt tann li. Nou mèt tann li paske mwen m te fin fè remèd la. E sou 4 mwa pral nan 5 mwa, m potko janm ka jwenn potko jwenn rezilta. Men m pa t dekouraje, m te fè Bondye m nan konfyans. Epi tou, m te kenbe a remèd la tou. M te kenbe sa yo te di yo, m te kenbe yo. Menm jan mwen menm jwenn pa nou an, espere tou, n ap jwenn pa nou an. Pafwa fò nou gen pasyans. Paske si w wè nou ka fin bwè remèd la, nou ka poko jwenn rezilta, pa kouri di e lajan nou yo pran, yo sesi. Fò n gen pasyans pou nou tann remèd. Lè nou fin bwè remèd, gen remèd ki ka reyaji sou yon moun yon segonn, epi ou menm li ka pran jou pou l reyaji sou ou. Ok, pa dekouraje, sa ki poko jwenn pa nou yo, espere Bondye. Bondye avè Bèl Natirèl li mete la pou kapab sipòte nou, n ap jwenn rezilta. Ke Bondye beni w sè an Kris.